Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la pou pa regrèt, pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Yè jodi a m pral pale pou fanm ansent. Ou menm ki yon mari, ou menm ki yon fi, yon matant, pran ti chèz ba w pou kapab tande. Jodi a m pral pale de 10 sentòm pou pa pran an blag pandan ke ou ansent. Si w gen yon matant ou ki ansent, ou gen yon sè ou ki ansent, nenpòt moun ke ou konnen ki ansent, rete tande videyo a oubyen pataje videyo a ansanm avèk li pou l kapab konnen bagay sa yo. 10 siy pou pa nan dan griyen avè yo lè ou ap pòte yon bebe. Ou poko konprann toujou? Men 10 fason depi w ye pandan w ansent pou kouri al wè medsen. Anpil fwa nou okipe moun k ap di nou lè w te ansent se konsa m te ye epi w al gen pwoblèm nan akouchman oubyen ou al fè yon timoun ki pa anfòm menm lè pou l ta aprann lekòl. Aprann kyè de tèt ou ok, aprann wè medsen sispann gade sou ti mamoun ki di w tout kò l te anfle lè l te ansent. Chak moun gen sentom pa yo e chak moun gen kò diferan, pa okipe lòt moun ki ap di, oh lè m te ansent m te konsa, pa okipe w, pa ok, moun nan ka konsa li pa fè l anyen, ou menm ou vin konsa, epi bebe w an risk. Ok, prete atansyon pou videyo a, silvouplè, silvouplè, silvouplè. Se sa k fè m ap di w ke ou sipoze pataje videyo sa pou fè l rive sou fanm ansent. Premye bagay, doulè nan vant lan. Toutotan vant lan li menm li ap grandi, se nòmal li ka fè ti pike w, ti bay, ti bagay ki tou piti, ok? Men depi w santi gwo doulè nan vant ou, doulè sa ou santi nan plat men w e dèyè pye w, atansyon madanm, gen anpil chans la pou kapab soufri kolestaj gravidik. Kisa m di? Kolestaj gravidik. Kolestaj gravidik la, kisa li ye? Lè tout asid bilè yo, yo menm yo gonfle nan fwa. Ou wè bagay sa? Si l pa trete, li ka domaje ti fetis ki nan vant ou an, e menm manman an ka genyen gwo pwoblèm. Se sa k fè, lè yon moun li ansent, ou sipoze anmèdan, pito se doktè la ki about ansanm avè w, men nenpòt ti bagay ou santi, pa pran sa a la lejè. Poutèt ou ka panse li pa anyen, pito al lopital, doktè a di li pa anyen tan ke ou pa ale menm, ok? E dezyèm bagay, ou swaf tanzantan. Ou atake 6 mwa, tanzantan ou swaf, ale wè medsen pou gade si sa, si se pa yon dyabèt jestasyonal ki atake w. Dyabèt sa a, li menm li pral fè w devlope dyabèt tip 2 a nan vi w. W ap santi w fatige tou, epi w ap pipi tanzantan. Gen fanm se tansyon yo ki ba yo, ki wo, ok, ki wo ki pèmèt aske yo swaf la, men si se tansyon ki ba vre, se pa sèl swaf w ap swaf, w ap gen vètij, tèt ou ap vire, w ap gen plizyè bagay, ok? E twazyèm bagay, vizaj ou ak men ou anfle. Fanm ansent toujou plenyen yo gen pye yo ki anfle, men si vizaj ou ap anfle e men w anfle, dèyè sentom sa ou ka jwenn yon pre-eklanmsi, ok? Ki se eklanmsi, sa nou rele eklanmsi, yon maladi ki pral fè tansyon w vole monte e ki pral trè grav pou ou menm. Kisa ke ou ka fè? Ou fouye dwèt ou nan vizaj ou oubyen nan men w epi w wè, epi w wè e kite yon twou nan po w. Epi po a li menm li parèt blanch. Hey! Pa menm fin tande videyo sa pou ta al wè yon medsen. Gen anpil chans la pou fè pre-eklanmsi. A note ke w ap gen tèt fè mal tou, vant fè mal epi vètij an menm tan, ok? Katriyèm bagay ke nou ap di, gwo tèt fè mal san rete. Anpil fi souvan gen ti tèt fè mal pandan 6 premye mwa yo, sa se souvan chanjman òmòn yo ki koz. Men, si tèt fè mal sa li menm li move move epi l dire jamè fon pase, hey, li ka siy tansyon ki debòde oubyen twonboz venoz santral. Ki vle di yon ti kayo ki bloke yon venn nan sèvo a, ipètansyon entrakanyèn oubyen yon enfraktis migranye. Madanm, ou ta gentan, si se ou menm ki santi bagay sa, ou ta gentan fin tande videyo sa san ou pa al wè doktè, fòk ou kouri al fè sa, ok, si w santi tout bagay sa yo paske li pa nòmal. E senkyèm bagay la, doulè anba do. Fanm konn gen ti doulè nan do, men si w santi doulè sa li menm li al chita anba do w sou zòn pi wo senti w oubyen doulè lè w ap pipi, prese wè medsen pou gade si se pa yon enfeksyon irinè pou gen tan bare l avan l pi grav. Lè w ansent, gen anpil chans pou kapab soufri enfeksyon sa, paske misk yo detann yo e pipi an li menm li vin pa ka byen sòti, sa koz bakteri avèk vye dechè vin fè stòk, sitiyasyon an li menm li ap vin agrave toutotan timoun nan li menm li ap grandi. Se sa k fè lè ou gen yon enfeksyon irinè se pou pran sa bonè. E sizyèm bagay la, anvi vomi. Sa se maladi tout moun ki ansent. Ou ka sezi, ou ka di, oh, te kwè tout fanm konn anvi vomi. Welele! Anvi vomi an, li pa gen limit, li pa gen lè, ou depase 3 a 4 mwa ansent, ou toujou anvi vomi, maten, midi, swa, ou toujou anvi vomi, epi ou pa al wè medsen, sa rele ipèremèz gravidik, tande, yon patoloji ki touche anpil fanm k ap pote plizyè bebe. Veye bagay sa tande, paske l ka pwovoke yon dezidratasyon. Imajine w ke ou pa bwè ase dlo, ou ap vomi, tout sa ou mete nan bouch ou, ou ap vomi, ou pa ka manje, li ap fè w pèdi pwa e li ap desann tansyon w, sa li menm li pa bon. Epi pou setyèm bagay la, ou rete ou ap gwosi. Mezanmi, pa pran sa pou blag. Tout moun ap kontan wè manman, sitou Ayisyen sitou, depi ou gwo, yo kontan, y ap di, waw, gade jan gwosès la li menm li fè ti Joseline byen, waw, li te lè l te tan pou te fèt te bay bebe sa, waw, gad jan l vin gwo. E poutan, malè pou ou, yo pa voye w lopital. Depi w pran plis pase 15 kilo nan 9 mwa sa, epi w pa jwenn difikilte nan akouchman, ou mèt tou al konvèti, ou mèt tou mache leve de men w anlè, paske gwosè sa, li pa bon pou bebe an, li pral fè w soufri lezyon vajinal nan akouchman, ok? Paske bebe an li menm li ap twò gwo, depi w ap pran pwa konsa, risk pou kapab fè sezaryèn nan li ogmante a 5 pousan. Epi pa bliye tou, mezanmi, pou pa pran plis pase 2 kilo pa semèn. Sa a se siy pre-eklanmsi tou. Al wè doktè lè nou ap plede gwo konsa. E uityèm bagay la, doulè nan bò dwat vant lan. Si bò dwat vant lan ap fè w mal pandan 3 premye mwa yo, rete vijilan paske sa ka siy yon gwosès ekstra-iterin. Ekstra-iterin oubyen nou kapab di yon gwosès ektopik, ok? Ou al pot bebe an deyò matris lan, si w ta wè w ap bay yon ti san menm, vajen w sekrete anpil, demen maten bonè, kouri e ale lopital al wè doktè. Pafwa tou, ti doulè sa konn siy tansyon k ap monte oubyen siy yon maladi ki rele sendwòm de HELLP. Ok, epi nevyèm bagay nou ap di, mouvman bebe a. Pran san w pou kapab tande ti pati sa ke m pral di a, ok? Ou mèt bliye tout lòt yo, men sa a pran san w pou kapab tande l. Chak gwosès yo inik an son jan, yo inik nan fòm pa yo. Bebe an li menm li pa bouje anpil lè manman ap fè mouvman. Men bebe an bouje anpil lè manman fin manje paske vin gen plis glikoz nan flix sangen an. Men, si tout fwa ou pa santi timoun nan bouje menm apati de 16 a 23 semèn, ou pa santi li bouje omwen 10 fwa nan 2 zèdtan, randevou rapid lakay doktè, ok? Men tou, si ou santi li bouje rapid rapid, pa janm poze, toujou ap vole ak tout fòs, randevou lakay doktè tou, ok? Epi, dizyèm bagay la, tanperati kò w monte de 1.5 degre Celsius. Sa w pa ta panse, òganism ki rele tanperati kò w lan lè w ansent li vrèman enpòtan. Si w pa gen sentom grip, ou pa gen rim, epi w wè kò w ap cho pa rapò a jan l konn ye a, al pale sa avèk yon medsen. Fòk ou kapab veye tout ti detay, tout ti detay, je dis tout ti detay. Paske si fyèv sa li menm li pèsiste epi san al tante desann tanperati sa, epi l pran kapilè po kò w, olye pou l ta sikile nan matris lan, sa ka koz gwo dega sou ti fetis ke ou genyen nan vant ou a. M panse ke nou pran sa klè, epi videyo a li menm li trè esplisit, ok? M ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la mes amours. Chanèl sa se enfòmasyon, bon jan enfòmasyon ke li menm li pote pou nou. Epi, poukisa nou chich konsa? Nou pa pataje videyo avèk lòt moun, nou pa ankouraje lòt moun pou kapab abòne avèk chanèl la. M ta renmen wè chanèl la li menm li grandi, men pou chanèl la li menm li grandi, fòk nou kapab ede m tou. Mes amours, pa bliye, abòne si w poko abòne, voye videyo sa bay yon fanmi, yon zanmi, epi ankò nou ap wè nan lòt videyo. Bye, à la prochaine!